Bonjou tout moun, kòman nou ye? E se yon plezi a chak fwa ke m dèyè kamera m e dèyè telefòn sa pou m enfòme nou sou kèk bagay ki ap pase. Bon, dezole si nou wè videyo sa jodi a li anndan yon machin e ke se pa toujou kòmsa. Men gen yon bagay ki prete atansyon m e sou festival ki te genyen Ozetazini an. Ok, paske mwen menm m te genyen e kolaboratris mwen Estela, Estela Show, e ki te soti an Frans, ki ta ale patisipe nan evènman sa. Kote ke nou wè tout djaz yo, gen anpil djaz ki pase, yo pase byen, tou sa yo, e m kontan wè Kolonèl tou, e sou stage e Etazini. Ok, menm jan pakèt lòt bèl atis pase yo fè sa pou yo fè yo. Men sa ki te rete atansyon m plis, se lòske T-Vice li menm li t ap jwe. Sa k fè sa vin rete atansyon m, è ke pou nivo konpa ke T-Vice li menm li t ap depoze, ok, apre kèlke minit, yo te vin mande yo fòk yo kanpe. M poze tèt mwen kesyon sa a, èske pa t gen mwayen pou ke yo te kite T-Vice, yo te ba yo yon 5 minit oubyen yon 10 minit de plis pou yo te delivre sa yo te genyen pou yo vin delivre a? Wi, gen règ, ok, depi l fè minwi, tout bagay fini, ok, e m ap poze tèt mwen kesyon sa ankò. Poukisa ke yo pa t mete T-Vice jwe nan yon lè pou sa pa t rive? Piske nou konnen a minwi sa tout bagay ap kanpe. Èske tou yo te sipoze koupe mikwo nan bouch chantè a, ki se Roberto? Sa se kesyon m ap poze tèt mwen. Ok? M panse ke avèk siy de respè, e yo pa t dwe koupe mikwo nan bouch chantè a. Ok? Epi, yo te ka eseye jere sa pi saj. E nou konprann kòlè Roberto tou, ok, difè ke ou wè jan ke li aji, e frape mikwo atè, fè tout sa yo, se nòmal, se nòmal paske moun nan se moun li ye. Men èske Roberto tou, li pa t ka reflechi sa yon lòt fason ki diferan? Èske li pa t ka gen yon lòt konpòteman? Bon, si se te mwen menm, m te ka gen yon lòt konpòteman, si se te ou menm k ap gade la, ou te kapab gen yon lòt konpòteman, men se pa nou tout ki ap aji menm fason. Ok? E m swete ke mesye dam yo, yo gen nòt y ap fè sòti sou sa, e pou yo mete o klè, pou tout piblik lan konnen kisa ki te pase egzakteman, epi bon vwala. Ok? Pa bliye, se zanmi pa w, afè pa w, animatè pa w, depi a Paris. Salomon de Nostalgie et Dédicace sur Radio Vision Mondiale, ansanm avèk akolit li, kòlèg li, Estela Show e Modeline de Kilti Promo. N ap toujou jwenn videyo sa yo e n ap toujou jwenn plis. Rete konekte ansanm avèk tout paj nou yo, Estela Show sou YouTube e Salomon Nostalgie et Dédicace sou chèn sa w ap gade a menm e sou tout rezo sosyo yo tou. E anplis, Kilti Promo. Al vizite chèn sa. Epi n a di m sa nou wè. Ret branche pou yon lòt bèl videyo ankò.